Dia là, deixa sua lá. Ba bezwen konnen je di an bak pren la avokat sinon la, an vie pi di mon la gan. Yo, go sa gen la men. Ba respekte don teksten an pa. Sa fe la? Mwen pozim la je di an mwen ka fon kou la men. Koman kou la? Se bon mwen ap pase la, mwen ba yon sou li mbiye don men ba yon. Koman, yon tout mwen kap kito mwen ba yon nan, ki sa pen nan gen don? Ba respekte mwen lo men. Yon kan mwen la yon. Yon fin kon ba yon nan men nan sa fe? Mwen ba yon mwen mbiye mwen tam male. O tire moun nan? Ka mwen tire moun nan. O tire moun nan? O mwen fya miche men, baka tire mwen miche. Mwen ta voun moun e se koutou mwen bo. Che tou pa yon men, baka fin kon ba yon mwen tire mwen fya men. Se din kon bo se. Kote... Kolon, pon se lode men. Se mwen gen bon men. Mwen bat nan kap vite se to de bo la. Pou la moun bon di mba pa. Ape kaka sa vide. Ay di yo. Ape la fe kwa men. La fe kwa sa men. Yo, si kon yon bwa se jwen balo la. Gen a fya? A mwen de miche mi apou mwen la. Mwen sa gen mwen avwe de. Si mwen pleve de miche telefon nan mwen. Ou mwen la. Mwen baki sa mwen telefon. Le waman de nou baka nan pou mwen la. Dan ba pou te pinta nan pou la. Mwen telefon la gen. Mwen te tou ba bon pou fin. Mwen yon swen yo. Mwen nou kwe maze yo. Mwen nou servis sa mi? Mwen kaka miche men. Kaka moun Mwen kaka miche men. Se a boute tem ta picho bal. Kolon, blade se yi. E diski? Ou ven ek la la? Kwa pal pase?